Dieu! Mikaben pa ka mouri nan eta sa. Mikaben pa yon poul. Menm poul w ap tiye, menm kochon w ap tiye kabrit, pa mouri menm jan Mikaben. Mesye Mikaben pa ka mouri konsa. Mesye Mikaben pa ka mouri konsa. Se la m pral pale misye a la mesye. Men mete balè nan machwè nou, men la m lage la a. Kote l kole l kole la, mesye Mikaben pa ka mouri konsa. Yon pure talan, yon gifted, pa ka mouri konsa. Yon talan pa ka mouri konsa, annik tonbe w mouri. Oh Chris Kadjak, kilè Chris Kadjak te konsa? Oh Chris Kadjak nèg tonbe l mouri. Oh wi Chris Kadjak, mesye pase moun nan betiz anpil mesye. Mwen menm zye pèp sa, m ap kale l. Mwen menm Jimmy Deje zye pèp sa m ap kale l. E pou sa n vle tiye m nan? E pou sa n vle manje m nan? Zye pèp sa, e lè m mouri m pa kale zye l. Zye pèp sa a, m ap kale l isi. E lè m mouri, e lè m mouri pou grimas sa yo fèt isi, mesye. Mesye, se lè m pa t gen oryè cho pou te gen grimas sa yo, mesye. E lè m pa t gen mikwo nan dyòl mwen, e m di nou sa, mesye. M ap mouri isi. M ap mouri isi. M ap mouri. M pa gen pwoblèm pou m mouri isi. Men m mouri pou verite. Yeah. M di nou sa, mwen m di nou sa klè isi. E santi m poko santi m mouri deja. M di nou sa klè mesye. E santi m santi m poko mouri klè wi. E santi m santi m poko antere, m sou nèg ki mouri. M di nou sa klè mesye. Yon jèn talan konsa, ka antere nan mouri rapid konsa. N ap gad moun epi n ap pase moun nan betiz mesye. Epi n ap gad moun nan zye mesye. Epi n ap gad moun nan zye mesye. Yon jèn talan mouri konsa la. Hein? 41 an. Misye fèk kare ta pral fè lòbèy la. 7000 moun kanpe flat. 7 15. E la rapid, bon m antre nan dosye Anie Alerte. Mwen se vye Anie Alerte podyab yo lage chay sou do Anie Alerte. Kisa Anie Alerte konn nan sa kap pase a la? Anie Alerte twò piti la pou l mennen san wi. Anie Alerte twò piti la pou l mennen sa kap fèt la wi mesye. Nan kisa moun ap foure Anie Alerte la oh wi se Anie Alerte ki manje Mikaben. Men pèp ayisyen nou salòp anpil lè wap gade eta fi a la kòmsi jan djòl li sal la janl lèd la konsa kèl sal tou wap gade vye fi a la ou konn sa tankou yon vye bal pèpè janl sal la e konsa kèl sal kounye a wap lage gwosè chay sa sou Anie Alerte kounye a pou bòz wi. Kounye se pou buzz lap fè sa wi e kounye pou views pou moun ka gade w kounye wap lage gwosè sa e klè wi. Anie Alerte paka pot chay sa li pa chay Anie Alerte e mwen di nou sa ankò li pa chay Anie Alerte e mwen di nou sa ankò isi a la nou konn tanperamen isi a la mesye tonnè boule misye mesye Mikaben pap mouri konsa. E fanmi Mikaben e m gen kontak Lionel, m ap rele Lionel. Fòk fanmi an, fòk fanmi an tcheke konnen kisa Mikaben gen. Mwen menm m ap rele ti Lionel apre show a. Li te zanmi m. Li te zanmi m. Mesye, mesye 2022 l pa ka fini konsa mesye. Mesye li paka fini konsa, yon jèn talan konsa, Mika yon jèn talan li ye 41 ans, vye Gazzman sou moun toujou, vye Richie bounda plise figi plise la, vye Arly nèg sa sou moun toujou, pou Mikaben mouri a 41 ans. Kounye a pral dim nap pale nan forum nou pa pale, nou tout ap plenyen nou tout ap pale. Mwen menm tou lè boule m ansanm mwen menm e mwen gòj peyi a e mwen k lari a. Sa nap di trè ba a, map di l trè wo nan mounda nou. Mikaben pa ka mouri konsa. Fok nèg Carimi yo met grenn nan mounda yo. Fok nèg Carimi yo la met grenn nan mounda yo. Fito, Richard Carlo, Michael met grenn nan mounda yo. Misye pa ka mouri konsa. Fok nèg yo pale. Fok nèg yo pale isi. E mwen kap pale, to peyi a kap pale la. E Jimmy Danger kap pale la. E Jimmy Danger kap pale la. Pou nèg tonbe l mouri epi nap ri epi nap pran pòz kriz kadyak. Ki kote sa ye la? On nèg tonbe sou fas epi nap ri. Antouka dosye sa la, e dosye m pral pran talè konsa. Josiane an lèd la. Yon vye fanm sal k rele Rachel, lè w pran yon vye fanm sal konsa, li te fè m sa deja wi, li moute l di m kont betiz li sou Facebook, aprè sa l tèks mwen oh e bòz n ap fè wi cheri. E konsa moun, e chen sal Facebook sa yo, e konsa yo ye, yo di w tout betiz, aprè sa yo tèks ou, oh e bòz wi m te bezwen fè avè w. Kounye a ki bòz w ap fè avèk Anialèt la? Lè w deklare w ap tèks, oh se li k manje Mika. Sa se bòz li ye. Lè w pran Anialèt la kòmsi w ap detripe l konsa la, oh wi se li k manje Mika, èske sa se bòz? Sa pa bòz. Kisa Anialèt konnen sa k ap fèt la la? Anialèt twò piti wi pou l menasan. E mwen m di nou sa wi, l ap moute ak tout ogou fe, tout ogou je wouj mwen nan mouda m la. L ap moute ak tout ogou je wouj mwen nan mouda m la wi. Anialèt twò piti wi. 8000 moun kole nan mouda lèzòm la. Tounen ap boule m ansanm mesye e lè m pat gen chwa pou sa pou kèlkeswa fèt nan peyi a men. Wap pale Anialèt. Kisa Anialèt konnen? Wap pale de Anialèt podyab ki tiye Mikaben, ki fè maji dè Mika. Kisa Anialèt konnen la? Anialèt pa konnen anyen la nan sa kap fèt la la. Anialèt pa konn anyen nan sa kap fèt la la. Anialèt twò piti la pou l benyen nan san. Nan sa kap fèt la la. Antouka anpil moun ap voye moute, anpil moun ap pale anpil, anpil moun ap fè bri. E m gen lis la 7 nèg. M gen lis 7 nèg la m poko bay non yo ki nan konplo pou tiye Mika. Nèg yo fè gwo espedisyon la. Nèg yo fè gwo espedisyon. Nèg yo fè gwo espedisyon dèyè Carimi la. Nou gen 7 gwo towo nan biznis sa la. Non nèg yo la, m poko bay li. Nou gen 7 gwo towo la ki fè espedisyon dèyè Carimi la. Nèg yo pa pran Richard, yo pa pran Carlo, yo pa pran Michael. Men yo pran Mikaben ki pat gen anyen sou li. Mikaben pat gen prèlyèm sou li. E sak fè Mikaben tonbe. E Fito Richard, e Carlo Michael, gen pou yo pale pou bay kijan misye mouri. Konsa l ye. E mwen kap pale mesye. Mesye mwen kap pale mesye. Mesye m pa nan voye moute pou okenn nèg isi la. Se mwen kap pale la mesye. Bon, Mikaben jwe devan 50 mil moun deja avè m. Mikaben jwe devan 50 mil moun. Nouvèl Kalidoni, nou jwe devan 50 mil moun. Kounye a mwen gen nèg kap pale, oh, e twòp limyè l te wè, oh, e twòp son. Ki kote? Nou jwe devan 50 mil moun Nouvèl Kalidoni. La djòlè m ap fè. Nou jwe devan 50 mil moun. Repons sa a, fòk fanmi Mikaben mete grenn nan mouda yo. E ti Lion m ap rele w aprè cho a la, mete grenn nan mouda w, fò al konnen kijan Mikaben mouri. Sa trè enpòtan pou jèn gason pa ka tonbe l mouri, nèg la ba w poul, nèg la tonbe sou fas. Konnen konnen tenten sa monchè, pou nèg tonbe sou fas. Ou panse l pral tounen? E sèl mwen menm la wi, m ka vin fè cho la, m tonbe sou fas wi. M ka vin fè yon cho la, m tonbe sou fas wi. Ti bagay grenn nan bounda m. La gason pa kanpe wi. M ba nou, nou gen 7 gwo mèt djaz la ki nan konplo tiye Mika. Nou gen 7 gwo mèt djaz la ki nan konplo tiye Mika. Non yo la, nèg yo fè gwo espedisyon. Gwo kòb depanse la. M di nou sa klè mwen, m pa pale anyen anba tab mwen menm. E m pa pale anyen anba tab isi. E pou sa n rayi m nan. M pa pale anyen anba tab isi. E pou sa n rayi Jimmy Danger la. Pa gen anyen m pral kite anba tab pou nou la. Nou mechan twòp nan biznis sa. Bann chen sal, m nan bounda nou isi. E tiye pou n tiye m. E l difisil pou m mouri. Tonnè boule m ansann. M pa Mikaben ki poul. Mikaben son poul. E fanmi Mikaben, nou dezòd anpil. Mikaben nan goumen, nou sipoze mete gwo dyab sou Mikaben. Nou sipoze mete gwo dyab sou Mikaben. Mikaben mouri la pou timoun li mouri. E mwen k di l. Mikaben mouri la, misye mouri pou timoun. Li pa gen anyen sou li. Mikaben pa gen prèlyèm sou li menn. Mesye m di nou sa mesye, e lè m mouri pou bagay sa fèt nan biznis sa. E lè m pa la ankò, e lè m mouri la, oubyen cho sa kraze pou n ap fè dezòd sa yo isi. Sa se lè m mouri. Antouka vye fanm malfèt la ki gen fòm pòt la, Ekri leve Rachel la, retire djòl ou sou Anie Alerte. Ayisyen nou mechan twòp. Ayisyen nou mechan twòp. Anie Alerte tou grangou. Kote l jwenn kòb pou l fè maji dèyè Mika? Hein? Anie Alerte tou grangou. Kote Anie Alerte nan jwenn kòb pou l fè maji dèyè Mika? Hein? Anie Alerte yon vye malerèz li ye tou grangou. Bon kote malerèz la jwenn kòb pou l fè maji? Kounye a tout ougan eklere. Kounye a tout ougan sou Facebook. Kote Anie Alerte jwenn kòb pou l fè maji dèyè Mikaben? Antouka Fito Richard Carlo mete grenn nan mouda nou mesye. Lèzòm ap pale nou mal. Yo di se nou k tiye Mika. Men tande byen mesye kòman m fonksyone mwen menm. Lèzòm ap pale nou mal anba. Nèg yo fè gwo reyinyon sou do nou la. Y ap pale anba. Yo di se Michael Carlo Richard Fito k tiye Mikaben. Mwen m pa nan kenn bagay ap pale anba. Anpil mèt djaz la ap fè gwo konplo sou nèg yo la. Pandan nouvèl ki vin jwenn mwen la, nou gen 7 a 8 nèg la. Se yon gwo espedisyon k fèt nan lakou Bèsi la. M di nou sa klè, si n vle kwè, kwè. Si n panse blag, degaje nou. Nèg yo fè gwo espedisyon la. Nèg yo fè gwo espedisyon la. Epi nèg yo ap pale nèg yo mal la. Nèg yo ap pale. Nèg yo ap pale sou tout fowòm la. Nèg yo ap pale rele zanmi pale. Yo di se nèg Karim yo k manje. Ki manje Mikaben. Yeah. Ay dosye k ap pale nan lari a la. Se nèg Karim yo ki manje Mikaben. E Mikaben pase. Antouka mesye m pral di nou bagay. Tande byen, mwen m pa gen foli. E kòb nèg yo nan bounda yo la, kòb Richard nan bounda l, kòb Fito nan bounda l. Lè yo vin la e kay yo pral achte. Sa vle di m pa pou youn, m pa pou lòt mwen menm. M pa gen kòb, e m pa gen kòb kay nan men m. M pa gen kòb kay, menm di kay. M pa gen kòb Carimi nan men m. Sa vle di kòb Fito nan bounda l, kòb Richard nan bounda l, kòb Michael nan bounda l. Men mesye, reyalite biznis la mesye. E pa sèl Mikaben ki te envite non. Te gen Princess Love, te gen Tina. Poukisa moun sa yo pa mouri tou? Konprann byen sa m pral di a la wi. Si yo di se envite k mouri paske Mika te envite. Se sa m wè vye moun sal la di, vye ti vye moun sal k rele Gogo a. E sa moun sal la di. Lè w di se envite a k pou mouri, tou le 3 envite yo ta sipoze mouri. La tou le 3 envite yo la, Princess Lover, e Tina, Mikaben, tou le 3 ta sipoze mouri. E pa sèl Mikaben ki ta sipoze mouri. Konprann byen sa m pral di nou la wi. Kòm kòmsi kòm m wè pèp sa pran o reyinyon o 15 oktòb, on pakèt bagay. Antouka, si se nèg Karim yo k manje Mikaben, nèg sa pap janm mouri. Sorry. Si se konsa l ye la, e si se verite, si se nèg sa k manje Mikaben, nèg sa pap janm mouri. Men antouka, e pèp sa kale zye nou, Mikaben pat sèl envite nan konsè la. Nou te gen Princess Lover, nou te genyen Tina. Fòk moun sa yo ta mouri tou. Konprann byen sa m pral di a la wi. Paske nèg yo ap pran pòz la kòmsi e te sèl Mikaben ki te envite. E pa sèl Mikaben ki te envite. Si n t ap gade, si n t ap gade show a, w ap wè Tina la, Princess Lover la. Pandan nèg yo la vle konprann, fè moun konprann la, oh, tande byen, mwen m pa plede pou okenn moun isi. Paske, kòmsi klè, konprann kisa ti nèg ap fè pou yo byen viv. Mwen m pa plede pou moun isi. Konsa tou nèg yo ka manje Mika tou, konsa tou nèg yo ka pa manje Mika. E pa bliye, ou gen ekip granmoun malfektè la, nèg Miami la, nèg Miami ki dwe ap travay la. Nèg Miami yo la, e pa nèg Miami non, nou gen 7 a 8 nèg la, m gen non yo la, m poko bay non yo. M gen 7 a 8 nèg la m poko bay ki fè gwo espedisyon la dèyè pwogram Carimi an. Non nèg yo la m poko bay yo, nou gen 10 nèg la, non nèg yo la. E nou nou konnen m ap bay yo. E 10 nèg ki fè gwo maji dèyè Mika la, ki mete Mika, e pa dèyè Mika, dèyè Carimi. Men podyab se Mikaben ki pa gen anyen sou li, se Mikaben ki mouri. Ay nèg vin di kriz kadyak, tout se bullshit. E mwen k di l. Afè nèg ap pale tenten yo, kriz kadyak, Mika, manti, misye tonbe sou faz, misye mouri. Sa m di nou sa mesye. Men sa m di nou sa zye pèp sa mesye tounen boule m ansanm. Bon kounye a pou vye shabba vòlè pa mouri, kounye a pou vye Ariel Henry la sou moun toujou pa mouri la, Michel Martelly pa ka mouri la toujou, pou kounye a pou Mikaben k ap ede yon peyi hein, pou Michel pa mouri la hein, kounye a pou vye shabba vòlè pa mouri, Ariel Henry, André Michel Nenel Cassy, pou nèg sa yo sou moun toujou, epa yo k mouri, kounye a se Mikaben ki mouri. E se la yo di w bon pa dire a. Se la wi yo di w bon pa dire a wi. Bon pou vòlè sa pa mouri la, kounye se Mika vin pot yo klè oh. E kounye pou vòlè sa pa mouri la, eh, ki kraze yon peyi la, kounye se Mikaben kap travay konsa k mouri. E sa m di mesye tounen ap boule m ansann la, m pral pale avè nou isi a la. N ap pale anba tab, nèg yo fè gwo, gwo reyinyon la sou Fito, Richard Carlo, Michael, e mwen k di nou sa. Nèg yo fè gwo reyinyon paske Mikaben mouri a minwi, minwi 10. E la mesye l dwòl wi mesye, mesye l dwòl wi. Pou yon nèg mouri a minwi 10. M fè 2 kout dyo nan boul dyab la. Pou nèg mouri a minwi 10, mesye. Mesye l pa dous non mesye. Mesye l pa dous non mesye. Mesye m konnen nou. Mikaben mouri pou timoun. Mikaben mouri pou ti jwè. Antouka fanmi Mikaben e kondoleyans li fèm mal anpil men nou timoun anpil. Biznis sa mete dyab sou Mikaben. E papa Mikaben se gwo mason. M kwè papa Mikaben se gwo mason. Papa Mikaben gentan konnen kiyès ki manje Mikaben. E m di nou sa e gen dosye pou nou mesye tounen boule misye cho m fè nou menm nou konn sa deja. E m gen dosye isi. M gen dosye isi pou nèg yo. Mesye Mikaben pa ka mouri konsa la isi. Nou pa ka pèdi Mikaben konsa. Yon jèn talan konsa, chaje ti vòlè kap regle anyen la, vye Shabba vòlè kap fè jalouzi pou Claudia. Shabba mouri. Yon vye vòlè konsa, yon vye fo dan nan djòl li, e Shabba k pou mouri. E pa Mikaben kap mouri. Yon nèg ki pral reprezante nou nan Bercy. Hein? A laj Shabba, Shabba konn, Shabba janm konn jwe Bercy? Shabba konn li fou nou meye Afrik, Nouvèl Kaledoni, Shabba pa konn kote sa yo, ou tande sipèsta. E vòlè sa k pou mouri. On nèg kòmsi, on nèg tankou Mikaben, pa ta sipoze mouri konsa. Kounye a pou nèg la vin pran pòz di w, nou pa ka pale. E m di nou sa deja. M gen non 8 nèg la ki fè gwo espedisyon. M gen non 8 nèg la, 8 mèt djaz la, gwo djaz ki fè gwo espedisyon dèyè Carimi. Men se Mika k pase. Men se Mika k pase, Mika pase pase l pa gen anyen sou li. Ay dosye k vin jwenn mwen la wi. Ay dosye k vin jwenn mwen la wi. Èske ta nèg Carimi yo konn sa yo fè a la, mesye n ap pè sa wi. E n ap mouri grenn pa grenn wi. E se ta nèg Carimi yo la, se ta Fito, Richard, Michael, Carlo k fè dezòd sa a. Mesye n ap mouri grenn pa grenn wi mesye. Nou p ap jwi kòb sa non mesye. N ap mouri grenn pa grenn wi. Si e ta nou k ta fè dezòd sa mesye. E m di nou sa klè mesye. Si e ta nou k ta fè dezòd sa a, n ap mouri grenn pa grenn mesye. A mwen k ap pale isi a la mesye. Ay to peyi a, ay gòj peyi a. E mwen gòj peyi a, mesye tounen ap boule m ansanm mesye. Si se nou k fè koze sa a, n ap peye sa. M pa di se nou. M ap tann pou m konnen kijan sa pase. Men m gentan konnen m gen dosye k vin jwenn mwen la. Se 8 mèt djaz ki met tèt yo ansanm, ki fè yon gwo espedisyon dèyè Carimi. Nou konnen m gen zye tout kote mwen. E se mèt djaz yo ki fè gwo reyinyon la sou Carimi. Antouka mesye. Antouka mesye, m di nou sa mesye. Mesye m di nou sa mesye, sa m pè pale yo m ap pale yo. Nou konn sa deja mesye. Mesye sa m pè pale yo, sa n ap pale anba tab yo, m ap mete yo sou tab la. 10 000 moun kole nan mouda nou. 10 000 moun kanpe flat. E mwen ki gen cho isi. E mwen ki gen cho isi. Mesye dosye sa. Ou wè menm mizik mwen m pap jwe nan cho a la. M ap jwe mizik mwen la, lè yo fin antere Mikaben. M ap jwe, m ap jwe, m ap jwe nou 2 la, lè yo fin antere Mikaben. E cho sa, e Mikaben nèt pou sa misye fin antere. E 10 000 moun kole nan mouda lèzòm la, mesye. Mesye, peyi a pa ka fini konsa, mesye. Politik nou pa bon, anyen pa mache, mesye. E dosye k vin jwenn nou la, gon gwo konplo. Depi lè yo anonse toune Carimi an la, gen gwo, gwo, nèg yo met tèt yo ansanm. E dosye k vin jwenn nou la, se pa Mikaben ki t ap mouri. Se Richard oubyen Carlo ki t ap mouri oubyen Michael. Men nèg sa yo, yo gen dyab sou yo, yo pa timoun. Nèg sa yo gen gwo dyab sou yo. Nèg yo gen gwo dyab k ap mache avè yo. Nèg yo pa timoun. E Mikaben tonbe la, Mikaben tonbe paske l pa gen anyen sou li. Mikaben tonbe, lè nou fè, lè nou fè Nouvèl Kaledoni, lè nou fè 50 mil moun Nouvèl Kaledoni, ou konnen depi m la tout bagay pwoteje. Lè m fè Nouvèl Kaledoni avèk kay, nou fè 50 mil moun, nou konnen m la, djaz la tèt frèt. Ki fè Michael mouri? Men m di Michael. Ki fè, ki fè Mika mouri? E paske nèg yo manke bagay wi. Ki fè, ki fè, ki fè Mikaben mouri la? E paske nèg yo manke bagay sou yo wi. Men si, si epòk m la, si epòk m la, si epòk m la tout bagay poze. Si epòk m nan djaz, si epòk m la, Mikaben pa mouri non. Paske epòk m nan kay, epòk m nan kay, lè, lè Nouvèl Kaledoni, e pa gwo bagay yo voye sou nou e mwen k la. E mwen k la, e mwen k la m pre tout bagay, m pa di nèg anyen. Epòk, epòk m nan kay, yo voye gwo dyab sou Nouvèl Kaledoni. M pa di nèg yo anyen, m wè timoun yo ye, m ap gade yo m pa di yo anyen epi m pre tout bagay. Paske m la. Depi m la epa tout bagay ki ka rive. Kote granmoun ye kay pa boule. E klè wi. Mete etwal nan cho nou si n ap ranse ranse. E kote m ye kay pa boule. E konsa l te ye. Ki fè Mikaben mouri la? Misye pran nan gwo konplo. Mwen di nou sa ankò la, Mikaben pran nan gwo espedisyon. Ou pa kab tounen sou faz. Ou pa ka tounen sou faz. Ou pa ka tonbe sou fas. Mande nenpòt moun, ou pa ka tonbe sou fas. Gwo espedisyon k fè nan moun nan Mikaben la. Sa fè mal. Sa fè mal. Misye mouri pou timoun. Misye mouri pou nèg ki pa gen anyen sou li. Mika pa t gen anyen sou li. Mika pa t gen anyen sou li. Yon nèg tankou papa Mika ki se mason, ou pa met anyen sou Mika. Yon nèg tankou papa Mika ou se mason ou pa mete anyen sou Mika. E antouka e nap bay tout djaz respè e ki pat jwe yo. Yon djaz tankou Harmonik respè e Gabèl respè e Gabèl respè e ki djaz e Rutshelle move move ki jwe mizik e misye fè pou li e Kenny menm bagay la antouka e kreyòl la pat jwe tou. Menm bagay la, antouka vye klas, vye klas djaz sal, djaz masisi sa, map vin nan bounda n talè bann visye, nou kòmanse ap fè kò bann granmoun, nou panse, nou panse nap milyonè, nap mouri nou pral 101, ou wè Mika ale l pa, nou wè Mika ale l al 101, e Mika leve pi byen pase nou wi. Mika leve pi byen pase nou la wi, men Mika mouri la l pa al anyen non. Mete, fè grimas, fè grimas, nèg la mouri nou pa respekte Mika. Men Mikaben mouri la nal jwe kanmenm bann visye. Antouka rapid nap big up tout ti mesye yo yes yo la. E la rapid se manyen dosye la e kite dosye manyen dosye isi a la. Mesye tounen boulem Mikaben paka mouri konsa. Antouka anpil nèg la sou forum ap pale anpil yon pakèt nèg djaz ap fè konplo la nan moman la sou fito Richard Carlo Michael. Ay dosye k vin jwenn nou la, map tande men map lage yo. Ay dosye k vin jwenn nou la, nèg yo ap fè gwo konplo la sou Fito, Richard Michael, Carlo. E dosye k te vin jwenn nou la, yo di se sakrifis e nèg yo fè. E se sakrifis nèg yo fè. Antouka, ki fè m pa kwè nan sa? E pa kwè m pa kwè non. E ki fè m pa kwè? M kwè si yo tap manje, yo tap manje Princess Lover, yo tap manje Tina. E pa sèl Mikaben yo tap manje. M kwè Princess toujou ap jwe ak Carimi. Ke lè m te nan kay, manzè toujou vin jwe avè nou. E m kwè si yo tap manje, yo tap pran 3 envite yo. E pa sèl Mikaben yo tap pran. Konprann byen sa m pral di a la wi. Si yap pran envite. Si yap kòmsi si yap manje envite, yap manje Mikaben, yap manje Tina, yap manje Princess Lover. Poukisa se sèl Mikaben yo manje? Oubyen kounye anben se Mika ki pat gen anyen sou li? Konprann byen sa m pral di a la wi. Konprann byen sa m pral di a la. Paske si yo manje, si yo manje Mikaben, Princess Lover te la. Tina te la. Poukisa se sèl Mikaben yo manje? La fò n kale zye nou e fò n wè tou e si se nèg yo ki ta manje Mika tou. Fanmi Mikaben mete grenn nan mouda nou, pitit nou pa ka mouri konsa. E pitit nou pa ka mouri konsa, e si n te levanjil, bann kisa nou ye la, e ti lyon mete grenn nan mouda w, al chache konnen kijan frè w mouri. Se manje w manje Mikaben. Epi m di sa jodi a la. Ban m fè yon kout dyo nan poul dyab la. E manje w manje Mikaben. Lè m fè de kout dyo nan poul dyab la la. Se manje w manje Mikaben. E fanmi Mikaben mete pye n deyò. Pa koute moun k ap ranse. M sonje epòk m nan lakou Miami, m pa gen anyen nan kè m. Se rete m rete m tande m al lopital, yo pral chèche kè m. M pa fè anyen, m pa gen anyen. E rete m rete kè m pa bon, m pa ka pran souf. M di non m al lopital. O, lè m al lopital, yo mande pou yo chèche kè m wi. E rele m rele manman m di manman kisa? Manman m di tanpri wi, pa kite met kouto sou ou. Mesye tonnè boule m, m antre an Ayiti m pa gen anyen non. Nan lakou Miami la nou gen 8 mèt djaz la ki nan konplo sa pou tiye Mikaben. E mwen di nou sa ankò la, e nan lakou Miami la nou gen 8 mèt djaz la ki nan konplo pou yo tiye Mikaben. E non nèg yo la. E non nèg yo la, m ap lage non yo la. M ap lage non vòlè yo la, nou gen 8, nou gen 8 mèt djaz la ki nan konplo la pou yo tiye Mikaben. Ki fè gwo espedisyon dèyè Carimi. Men se Mikaben ki frape. Antouka dosye a la, e se dosye m pap kite la. E se dosye la, pou Ariel Henry pap regle anyen, e pou vye André Michel pap regle anyen. Pou Nenel Cassy vòlè pap regle anyen, pou vye Shabba Deljaune pap regle anyen. Bon kounya pou se, mesye, mesye kounya la mesye, pou se Mikaben ki mouri. Pou vye Shabba vòlè, vye Shabba Deljaune foli atis, foli sipèsta. Vye Shabba Deljaune pa mouri. Vye Shabba dan pa bon, yon ekip dan jòn nan dyòl li, Shabba pa mouri, kounya la pou se Mikaben ki mouri. Pèp ayisyen reveye nou. Pèp ayisyen reveye nou, e m di nou sa deja, reveye nou, dosye Mikaben nan e pa ti dosye li ye. E ti dosye m ap kenbe la a jouk nan zo. M ap tann fanmi Mikaben pou fin pale epi m lage dosye nèg ki manje Mikaben nan. M ap tann fanmi Mikaben fin pale epi m lage dosye nèg ki manje Mikaben nan. Yo gentan voye l ban mwen. M ap tann fanmi Mikaben fin regle tout dosye. M ap tann fanmi Mikaben fin regle tout dosye nèt, apre sa m lage nèg ki manje Mikaben nan. M konnen nou. M konnen nou m fè sòti m.